sa w genyen? Ou pa rele m nan telefòn pou di m ou gen anyen, kounye a w rele m la pou di m konsa pwoblèm? Ebyen ou pa rele m. Oh, mèsi. Dakò. M pa t menm konn si m te bèl. Non, ou vrèman bèl. Dakò. Mennaj ou a pa konn di sa? Wi, men ou konnen ou pa ka kouri kwè nan tout sa yo tou. Ok. Ou konnen sa k fè m plis rele w la? Pou m wè si m te ka vin jwenn ou, pou mwen fè kèk jou lakay ou. Sa k ap rele m la, m pa konn nimewo sa non. Alo? Alo? Bonswa. Bonswa, kòman w ye? M pa wè kiyès non. Se Mikeyla. Ki Mikeyla sa? Ou pa sonje lè ou t al kay bòs la, ti dam ki te pran nimewo w lan? Ti bòs kokorat anlè a? Se pa jis sa m vin diskite avè w la. Ebyen, ale, kòman m ka ede w? Pale non. Ou konnen depi menm jou ou te vini an, ou te vrèman enpresyone m. Vrèman? Wi. Bon, pou le moman la, m bon jan okipe e m ap tounen rele w apre. Waw, men ou ka di m sa pou m fè, cheri. Paske m gen yon bagay trè enpòtan m ap jere la. Men m ta swete ou panse a sa m di w lan. Ya, m okipe, m ap rele w. M ap rele w. M pa konprann non. Kòman l koupe apèl la la? M ap gade pou m wè si l ap rele m ankò. L ap plede anmède w menn, fo pakèt dal bagay. Nan kèk kondisyon l gen a papa l. Mwen se tou, deja m deja bezwen manje papa l, menm jan ak jilèt deja, e fò m rive sou li kounya la, pandan m jwenn privilèj sa la, m ap tou pwofite yo tou de a baz. Kèt, bagay sa ban m pwoblèm wi. Ye bòs la. Oh, sa k fèt? Bòs la, sa k gen la? Men nou pa la. Se vre. Sa k regle? Kòman bagay yo ye menn? Men nou poze. Tèt frè, tèt frè. N ap swiv. Ah, ou konnen. M pa janm gen kote w la e bit la menm non. Monchè, pitit gason m, ban m di w sa k pase. Ya bòs la. Ou konnen lajan pa rantre, n ap mal fonksyone. Anpil wi bòs. Lajan pa rantre, n ap mal vire. M pa gen kote w la misye menm. Ah bòs la, e fò w fè yon jan paske ou a kwè ke misye se fache fache. Bon, gen petèt kòm li te soti deyò pandan tout semèn nan m pa wè, m panse l ap vini kanmenm. Ebyen bòs la, ann gade pou nou paske nou ka gen kote w la misye kanmenm wi. Anben n ap swiv pou nou wè. Ebyen ann poze pou nou wè. Pandan w di sa menm misye ap vini la wi. N ap tann misye vini, misye ap vini. Misye fache anpil wi, sa l gen. Sa ka rive m deja, m te gentan di sa deja wi. M ap tann misye vini, m konnen sa k pase. Bon, li tann li pou wè vini pou konn sa l ap di w. Anben oke. Kòman, mèt Kolo? Kolo, Kolo, kòman se wi menn? Kòman, e m pa wè w nan baz la menm, sa k pase? Ah, oh, bòs la, m fache la wi menn. Ah, men, di m sa k pase non. Ah, donk ou wè ti kankan m te vin akèy la, papa. E, kiyès ki te menm? Nèg ki ake big la kwa menn. Ah, ok, mwen M kwaze avè miche, papa. kwape miche a la, li vin fè bri menn, m tande a la, li pote big la kwa plent menn. Ou wè bòs la, si m te gen nan, m t ap tou tire misye. Yo, ou t ap gen rezon anpil wi menn. Ou t ap gen rezon anpil wi dja. Nèg sa yo menm, nèg m pa ka nèg sa yo menm non frè m. E wè m di w sa bòs la, m pa vle wè misye wè. Men ak rad m te frape l la. Tèlman w konnen nèg yo gen bon an nan men yo, mwen m pa gen anyen, m tou ale m chanje m. On fwa m vin tcheke w la bòs la. Ah men, sa w di a se reyèl wi menn. Pitit gason m, ou konn kòman bagay yo ye. E m konprann tout bagay yo kòman yo ye. Semèn sa a lajan pa rantre, kòb pa rantre, n ap mal fonksyone, n ap mal vire. Men se pou sa, semèn k ap vini an, n ap gen bon nan men nou. Se vre, nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm, n ap byen vire. Sa ap kontan anpil wi bòs. Anben pa gen pwoblèm. Paske mwen, m anvi deyò anpil wi. Anben m ap mete nou deyò. Men pa gen cho bòs la. Ebyen mwen bòs la m pa rete non. Ou konn kòman bagay. Sentetizè nou konn kòman bagay ye, n ap tcheke tout bagay. Nan baz la bòs. Wi, lakay mwen. Ebyen pa gen cho non bòs. Ebyen pa gen pwoblèm. Mèt Kolon, ou pa bezwen fatige w non pitit gason. Pa dekouraje menn. N ap. Cheri, ou konnen ou te manke m anpil menn. Ou te manke m tou, ti bebe. Oh, depi lòt jou lè m fin rele w nan telefòn nan, m santi m vrèman fèb. Vrèman? Cheri, Oh, ou wè l fè m bèl cheri. Cheri, kèt mesye. Cheri, fò m di w byen menn, pandan w antre nan vi m la, m santi m byen. Ou serye? Waw! Kèt, gadon vi mesye. An palan de sa cheri, m ka poze kèk kesyon? Ou pwomèt mwen w pap fè m wont? Cheri, m pa vin nan vi w pou m gaspiye vi m, ou konprann? Ou serye? M soumèt mwen konfyans. Si w ban m gwòs tou, ou panse w ap la pou mwen? Oh Bondye, poukisa m ta eseye lè son moun tankou w nan vi m? Ah wi, m konnen toujou gen bèl pawòl, malgre m renmen w. Cheri, ou mèt kwè m. M pa kwè nan ou. Depi m vini nan vi w, ou konnen se bèl bagay n ap fè tousala. M swete sa, cheri. Ou te tande Romeo a Juliette? Kounye a se Herby a Lindsay. Cheri, an pa m di w sa. Randevou menm lè m konnen lajan pa poko soti. Ou konprann? Pou n pran randevou defwa pou n al pase bèl moman. M anvi sa. Mwen anvi sa tou wi cheri paske se pa yon bagay mwen abitye fè. M santi m vrèman koupab wi, paske granmoun nan kite kay la, se akoz de mwen nan rantre ta ansanm avè w ale nan pwogram, sa fè m mal. Sa pa ka fè w mal cheri paske mwen menm tou sa te ebranle m lè papa m te kite kay la men pou kounye a m santi m byen paske granmoun nan te konn ap ban m anpil pwoblèm menm la deyò m pa ka soti. Sa se vre te bay pwoblèm vre wi. Sa te bay anpil pwoblèm nan kay la wi. Kòman sa peye kou konsa? A kiyès ou panse m te ka peye? M pa konnen. Ak Biki. Ak Biki. Ak Biki. Wi ok. Poukisa ou pa konprann mwen, ou toujou yon jan, depi m pale w de Biki, ou toujou gen yon lòt fason. Men, te kontan pale w. E ki jou n ap pran lari? M pa konnen cheri, w ap di m, e ou menm ki va di m. Demen si Dye vle. Ou toujou disponib pou m. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. M ap rele w nan telefòn, n ap planifye tout bagay. Dakò cheri. Bon? Ay, mon Dye! Gade yon fanm Bondye ban m nan. Waw! Cheri, ban m nan. Li gen pou vini la wi talè. Che! A e sak big la wi. Tout dan. Sa gen la, sa gen la menm. Kòman pa sou mwen konsa menm? M pa t di w bagay yo t ap vini? Sa w gen la, sa w gen la, sa vizaj ou vin maye konsa menm? Ak kiyès ou konnen m kwaze la menm? Kilè gen la? Pale vit non menm. Kounye a m gen bagay nan menm wi menm. M sot kwaze avè l la menm. Kote misye menm? Kote w kwaze a misye? Misye sot bouskile m la menm. Kèt menm. Waw. M Kote w kwaze a misye? La menm. Lòt bò a nan. Kèt menm! Wè sa m di w la? Alò di si m te gen bagay nan menm menm, m t ap fann misye wi, misye t ap mouri menn. Wè m pa gen anyen sou mwen menn. Mache kote w jwenn misye menn, ann ale. Nan baz la misye menn. Kote w wè misye menn? Kote misye fè? Nan baz la misye, nan baz la. Shit menn. Nan baz la. Yo, m ap oblije tounen. Ok byenèm nan. Yo menn. Ou trayi wi menn. E pa vre monchè. Sak cho? Bòdè, m ap byen pase nan lè a. Sa ki Yo. Sa w konnen k pase? Ou konn ti fanm nan ou te di m ki fenk desann nan zòn nan? Palan de Lindsay. Ya, ya. Yo! M bon sou manzè men. Ay, manzè m soti la. Yo, e pa janm gen kontwòl non men. Ou konnen pa Sa k aktivite yo anpil nèg, nèg ap brase, ou konnen. Yo, an pasan tou, ban m di w yon bagay. E mwen menm, E wè. Men, mwen menm menm gon difikilte k ap bat mwen la. Sa k pase menm? Monchè, ou konnen mwen menm ak ti dam nan menn, e li di m gon zanman l, e k ap di, m se nèg k ap nan baz, bwè kleren, fimen la. Ou wè fanm nan ap fè sa, monchè, renmen renmen w wi, men. Janm renmen w, monchè. Manzè vini lakay la. Pandan li vini, se sa l ap vin eksplike m bagay. Men m pa konnen ti dam nan la di sa. Yon sèten Sandra m tande k rete sou zòn nan menm. Yo, ou konnen sa ban m pwoblèm. Ah, monchè. Yo, bon grenn bagay tou. E m di manzè yon bagay, men se ou k pral delivre m. Sa ye di? Monchè, mete dlo nan bouch ou, monchè, wi frè. Monchè, m ap veye sa, monchè, sa ye. Sa w konnen? Pandan manzè vin lòt bò a, manzè ap mande ki aktivite m fè. Sa w konnen m di manzè, m di manzè, se yon ajan de vwayaj m ye. Ou wè la, m ap wè lakay manzè. Yo! M wè lakay manzè. M ap tèks ou. Kòmandan m ap tèks ou, epi w ap rele m. W ap di yo, m gon kantite moun pou fè pati pou mwen bagay, w ap mete, w ap mete. M ap mete 15 moun. W ap mete, oh. Kounye a la, mwen sa pran. A di l ap vin kwè nan mwen. Paske w konnen lòt ti dam nan gentan di m pa sa vre, m pa sesi, m pa sela. Yo, met nan, yo wè. Pokipe w. A di wè fanm nan? Ou konn ki nèg ki Fanm nan se ou k ap ban m fanm nan kounye a la. A di mete dlo nan bouch ou pou jere sa. M konn sa m ap fè. Mwen nenpòt lè w lakay la, ou mèt ban m bri epi mwen m ap kòl ou. Yo, bro, m p ap ka rete. M ap tèks ou. Pa gen danje. Ya, ya. Nan konta misye, nou pral tcheke misye, nou pral tcheke misye, ann ale, ann ale, bòs. Wè, se sa m ap di w la, wè, pa gen prensip menn. La m kite w la, m di w vin, ay tcheke bagay. Non, si w te gentan ban m bagay sa, misye t ap mouri, misye. Yo, kenbe chaje sa nan men. Yo, kenbe chaje sa nan men w, papa. Met chaje sa nan men w. Yo, mafya, kenbe sa nan men w byen, wi, menn, m ale. Pa gen pwoblèm, non. Ya, brother, ok, atansyon, tande. Epi kòl mwen nenpòt kote w wè misye pou nou manje misye. Wè, semèn sa dènye lè pou nou kòmanse kill tèt nou yo grenn pa grenn. Si nèg sa kòmanse ban m pwoblèm nan kèt, menn. Shit! M pral fin ak misye, m pral fin ak misye. Yo, mafya poze, m ale, menn. Respè. Ya, w ap ban m tchek. Ya.